Byenveni sou chanèl Sisters in Christ. Se yon onè pou mwen kapab ansanm avèk nou. Alelouya, ane 2023. Se yon gras, yon onè espesyal. Nou pa gen mo pou nou di Bondye mèsi. Nou egzalte non l, nou ba glwa, lonè li menm sèl merite paske se sèlman Bondye ki te kapab fè sa. E nan moman sa nou swete ke ou byen, nou swete ke ou kòmanse yon bèl ane, yon gran ane de viktwa 2023. E nou swete w osi yon bòn ane. Paske nou kwè, nou tout k ap sèvi Bondye, ane sa nou gentan konnen se ane pa nou, se yon ane de pèfeksyon, ane de viktwa, ane de temwanyaj. M kwè nou tout jwenn revelasyon sa a. Glwa a Jezi, tout moun k ap sèvi Bondye konnen ke ane sa se yon ane de viktwa. Amèn. Donk ane sa nou kontan e pou nou e toujou ansanm avèk ou. Gras a Dye, nou an sante, nou la, menm si w pa tande nou, nou anfòm pa la gras de Dye. E nou vle eskize nou tou paske nou pa t kominike ansanm avèk nou sou chanèl la. Men se petèt yon mank de kominikasyon ke nou mal, nou te mal òganize sa nou fè a, petèt nou pa t jwenn e posibilite pou nou te poste pou nou di nou kisa nou t ap fè, nou dwe nou eskiz pou sa, paske mwen avèk sista m chak ane, mwa de novanm, sa fè kèlke zane ke nou toujou e planifye yon 40 jou de priyè mwa de novanm yo. Donk, vwala, nou te konekte avèk Senyè a, men aprè tou mwa desanm, nou pa t kominike ansanm avèk nou pou nou te di nou e kisa k ap fèt. Donk, se pou sa ke nou eskize nou jisteman, paske nou pa t eksplike nou kisa nou t ap fè mwa desanm nan, paske nou t ap jene mwa de novanm, men mwa desanm nou pa t twò kominike nou, men se kanmenm, tankou m toujou di, nan levanjil pa gen vakans, n ap preche levanjil pa gen vakans, wi, pa genyen l, men pafwa nou bezwen e kòm m te kapab di, de moman pou nou prepare travay Senyè a, paske nou t ap antre nan ane 2023 e nou te vle prepare sa ke nou ap fè, e sa te pran kèlke tan pou nou te òganize nou antre nou menm, paske nou pa viv menm peyi. Vwala, sista m nan yon peyi, mwen nan yon peyi. Donk se sa k fè pafwa li yon ti jan difisil, nou pa gen menm lè tou. E atra jan, jan peyi m fonksyone, pa konsa peyi li ye lè l ap dòmi, mwen menm mwen leve, m nan travay, lè li menm li ap travay, mwen menm mwen ap repoze, donk yon ti jan difisil pafwa. Men avèk Jezi tou va byen, n ap kontinye travay pou Senyè a, o non de Jezi. Kòm chan di, n ap travay pou Jezi nan vwayaj nou, n ap travay nenpòt jan sa ye. Glwa a Jezi. Fatig ou pa, pa gen tan ou pa gen tan, travay Senyè a pa ka rete kanpe. Donk nou di Bondye mèsi pou gras li, pou privilèj li, pou sa li ye, pou sa l ap fè nan lavi nou. E nou di w mèsi paske w toujou sipòte chanèl la pandan ane 2022 a. Nou toujou pataje e tande videyo nou. Nou swete ke ane sa, travay la ou va ede nou fè l. Ou va pataje videyo yo, ou va gade, voye videyo toupatou. E se sa k fè nou fè videyo yo an anglè e an kreyòl pou ou kapab alèz pou pataje videyo sista m ou videyo pa m pou tout moun kapab jwenn pawòl la. Paske lè w fè travay sa a, ou preche pawòl la. Glwa a Jezi e Bondye li menm li va beni w paske ou patisipe nan ministè a. Donk sijè nou e sijè nou nan premye, glwa a Jezi, e m kapab di sijè mwa de janvye, se, ou m ta kapab di tou premye sijè nan ane 2023, nou pral pale de, kòman m te kapab eksplike, kòman m te kapab met sijè sa chita, pou m ta di, kòman m te kapab eksplike, m vle mete l byen pou w kapab konprann li e pou nou kapab antre egzakteman. Èske m kapab di kòman w kapab tande vwa Bondye? Ou èske kòman w kapab obeyi la vwa de Dye? Donk, nou pral eseye konprann ansanm avè m sijè a, espesifikman se la vwa de Dye. Men pou m kapab antre, lè w di la vwa de Dye, ou kapab gen plizyè rezon ke w di la vwa de Dye, ou kapab, kesyon kapab di, e kòman ou kapab rekonèt vwa Bondye? Vwala. Ou di mwens ou kapab di tou, èske w ap obeyi vwa Bondye? Kòman ou kapab rekonèt se vwa Bondye k ap pale avè w? Donk gen tout kalite fason nou te kapab mete e tèm sa a, men mwen m pito mete sijè a konn vwa Bondye. M ap di l konsa. Vwala. Donk se sista m ki vin avèk sijè sa a. Se yon sijè ki trè enpòtan. Se yon sijè tou ki long. Nou te kapab fè l pandan plizyè fwa, nou p ap fin pale de li paske se yon sijè ki trè enteresan. Donk, lè n ap pale de vwa Bondye, mwen menm, m vle di nou, pandan ke se premye sijè ane sa a, m vle swete nou pandan tout ane a, ke nou konnen vwa Bondye. Ke nou rekonèt la voix de Dieu. Ke nou konnen lè Bondye ap pale avèk nou. Ke nou rekonèt vwa Bondye. Kòman ou kapab rekonèt se vwa papa w k ap pale avè w? Kòman ou kapab rekonèt se Bondye menm k ap kominike w? E se sista m ki te vin ak sijè a. Se yon sijè ki vrèman bèl, ke m vrèman renmen tou. E se yon plezi pou m pataje l ansanm avèk ou. E anvan m kòmanse, mwen vle di nou, swè m pou ane sa a, se ke Senyè a ranpli nou avèk gras li, avèk mizèrikòd li, avèk sante, avèk fòs, viktwa, avèk anpil pouvwa ke Senyè a kapab ban nou pou nou pran otorite sou tout fòs enfènal, sou tout sa ki ap deranje nou, pou Senyè a ban nou viktwa, pou nou kapab antre nan 2024 la, men avèk temwanyaj nèt, pou nou ka temwanye grandè Bondye. M kwè Senyè a deja fè l. Ke Sentespri Bondye rete nan nou menm, ke nou pa janm ebranle pandan 12 mwa sa yo, pou Senyè a toujou rete bò kote nou nan batay yo. Glwa a Jezi. Alò, n ap antre nan sijè a, konnen vwa Bondye. Mwen menm m kapab di, sista m ki vini avèk sijè sa a, li se mye plase pou sijè sa a, paske ka li te toujou te konn poze m kesyon, lè m te konn di l m fin priye, epi nan moman m fin priye, Senyè a kominike m. Li toujou te konn di, men sa pa posib, kòman w fè tande vwa Bondye, mwen m pa tande l? Kòman m ap fè konn si se li? Èske se pa tèt mwen k ap reponn ankò? M di, men non, ou pa ka tande tèt ou k ap pale ankò, se Bondye k ap pale. E w ap konnen ke se Bondye k pale. Epi plizyè fwa, nou pale de sa, epi sèvant lan toujou di m, ou si, ou si se pa tèt mwen k ap pale la? M di, non, se Sentespri k ap pale. Donk, mwen menm m vin ankouraje w tou. E gen de moman nan lavi w, espirityèlman, yon kretyen, yon kretyèn, gen de bagay ou bezwen kominike ak Bondye, se ou menm ak Bondye. E Bondye p ap pase pa lòt moun ke ou menm pou bay repons lan. Men gen de bagay tou, pou l kapab pwoteje w, si se yon aksidan, se yon malè, li revele w pa ka konprann, paske ban m ba w egzanp. Si pa egzanp ou bezwen pati kite peyi kote w ap viv la, ou fin fè paspò, viza, eksetera, ou prepare tikè w, eksetera, ou priye, ou mande Bondye direksyon, men ou pa twò mande l pèmisyon non. Epi Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li revele w epi w fè yon sonj, ou wè swa avyon w eksploze, eksetera, nan dòmi, epi w leve w di, Humm, ah, sa e Satan wi ki kanpe la pou m pa vwayaje, m ap vwayaje o non de Jezi. Epi w refè yon lòt sonj ankò, ou wè yon lòt malè ankò. Ou kontinye ap pèse toujou pou w wè kanmenm. Ou konprann? Èske w kapab gade pati toujou? Epi Bondye nan grandè l, m di w nan amou l, nan mizèrikòd li, li pase nan yon sèvant, sèvant lan vin di w ke sèvant mwen wè ke ou gon pwojè, ou gon plan pou fè yon aktivite. Pafwa tou Bondye voye l dirèk paske l konn ki moun, ak ki moun l annafè tou. Tankou nou menm ki rebèl yo, l voye sonj lan dirèk paske nou pa vle konprann. Epi se la, si Bondye voye revelasyon an pa sèvant, yon sèvitè, yon pastè, pafwa menm Bondye konn menm al pase pa moun ou pa t espere pou l di w non piga w vwayaje. Paske gen yon malè. Kounye a ou menm ou nan mitan e ou nan mitan plizyè chwa la. Ou gen chwa ou vle ale, ou gen chwa moun nan vin ba w revelasyon, ou menm ou fè yon lòt rèv tou. Donk ou pa ka konprann. Kounye a la w al priye. Epi Bondye revele w ankò. Pli souvan gen moun ki toujou di, a se Satan, se Satan. Poukisa? Paske sa w vle a, kòm e pa li menm k ap fèt. Donk, la pou mwen menm, m panse ke se yon jouman li ye, paske ou prèske di Bondye se Satan, paske se Bondye ki revele w malè a, e ou menm kanmenm ou di ke se Satan ki bay rèv sa. Poutan Bondye li menm li vle pwoteje w. Li voye l bay yon lòt sèvant, ou toujou pa ka konprann, se paske ou pa gen Lespri de Dye anndan w. Imedyatman ou gen Lespri de Dye anndan w, ou konn vwa Bondye. Amèn. Menm pawòl li di nou sa. Paske nou sipoze konn vwa mèt nou. Nou sipoze konn vwa papa nou. Nou sipoze konn vwa kreyatè a. Glwa a Jezi. E menm jan tou, Menm si nou pa nan sijè sa, m ka rantre nan sa, se menm lè w pa ka tande vwa Bondye, ou pa gen Lesentespri anndan w pou konn vwa Bondye ak vwa dyab la, vwa ènmi an, se menm jan tou, gen moun ki gen move lespri anndan l, k ap ranpli yon kote ou pa konn ak kisa l ranpli. Ou p ap konn diferans lè l ranpli di Sentespri ak lè se yon move lespri ki nan tèt li. Paske poukisa? Paske ou pa konn diferans ki genyen ant Lespri de Dye avèk move lespri a. So se menm bagay sa tou, fò w pa konn vwa Bondye, ou p ap konn move a tou. Paske ou pa ka konn diferans. Paske ban m di w pa egzanp, si w pa konn koulè, kit yo di w ble, kit yo di w nwa, w ap annik souke tèt ou, di wi se sa. Paske w pa konn koulè. Men si w konn koulè, yo di w ble, w wè ble a. Si yo di w wouj, ou wè wouj la. Paske w konn koulè. Si w konn Bondye, ou gen Lesentespri anndan w, ou konn Sovè w la, ou konn Papa w. Ann bay yon egzanp. Menm si w gen 3 timoun, si youn ap kriye, ou konn kiyès k ap kriye. E pa sa? Si w gen 4 timoun, si gen youn k ap rele, ou pa kapab di kiyès k ap kriye la, ou sipoze konn kiyès, paske w konn pitit ou. Se sa l ye. Donk, sa ke mwen, ankourajman ke m pote pou ou, sa ke mwen vin di ou, se ke fò w konn Bondye. E fò w gen Lespri de Dye anndan w. Lè w gen Lespri de Dye anndan w, gen de bagay k ap travèse w, gen de moman difisil. Ou tande yon vwa ki di w al dòmi non. Al dòmi non. Kite tèt chaje sa nan men m. Kite pwoblèm sa nan men m. Al dòmi non. Kite doulè sa nan men m. Lè w konn vwa Bondye, li vini, li pase men sou w, di w al kouche non. Konsa tou, ènmi an ka vini, li di w al kouche pou l ka vale w wi nan nwit. Li pa dakò w kanpe, priye, batay non. Gen moman Bondye ka di w al kouche, men gen de moman franchman se pou w kanpe pou lapriyè. Donk, kisa ki pyèj dyab la fè? Dyab la konn fè menm sa w wè Bondye konn fè al kopye l, paske se yon kopyadò, yon kopyadò li ye. Ban m di w pa egzanp, e pa l te pran menm vèsè, pawòl Bondye ankò, li di ke papa w ki pase lòd di l ap pase zanj yo lòd pou pwoteje w. L al tante Jezi, li di Jezi vide kò l anba, vide kò l atè, vide kò l anba. Men Jezi li menm, li konn se vwa Satan k ap pale. Li di, en, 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 en. Li gentan wè se vwa dyab la k ap pale. E se sa ke w dwe konnen, ou dwe konn diferans lan menm jan Jezi li menm, li te konn diferans avèk Lespri de Dye. Li konn diferans avèk Espri de Dye, avèk espri mechan, espri malen an. Espri malen an, w ap konnen l. Gen de lè se langaj li, men gen de lè li p ap vin ak langaj. Li vin ak pawòl Bondye. Jan l konn wè Bondye manman w lan, l manman w konsa. Donk, sa k pral sove w se Lespri de Dye. Se sèl Lespri de Dye ak koneksyon diven k pral ede w idantifye. Paske gen gwo malè nan sa. Gen de lè Bondye pa voye w vre. Epi dyab la di w wi. Li vin ak vèsè nan dòmi an. Li vin ak figi pastè. Li vin ak figi predikatè. Li vin ak figi dyak. Li vin avèk figi madan pastè nan dòmi. Li antre nan yon moun, li fè moun nan vin di w nenpòt kwa, men ou menm si w gen Lespri de Dye anndan w, w ap di non, pawòl sa pa chita, Bondye pa kominike m sa, m pa prale. E se sa k fè gen moun k al nan misyon tou, Bondye pa voye yo nan misyon, Bondye pa t voye yo, li wè w poko gen ase matirite, ou pa gen ase onksyon, ou pa gen ase pwisans pou w al goumen avèk seri move zespri, y ale epi yo pran pa yo. Poukisa Bondye pat voye w? Lespri de Dye sipoze anndan w e se sèl sekrè pou w kapab konn vwa papa w. Se pa zòrèy se pa zòrèy sa n ap gad la, lachè a k pral fè w konnen kisa k espri de Dye. Se pa zòrèy lachè a k pral fè w tande. Se pa zye lachè a tou k ap fè w wè l. Se pa kò lachè a k ap fè w santi se men Bondye. Men se Lespri de Dye, jan m sot di w la. Donk, vrè rezon ki fè pafwa nou pa janm ka konprann, se paske nou pa gen Lespri de Dye. Donk, nou confuse, nou pa ka konnen si se Bondye k ap pale, si se sèvant lan k fè yon rèv, vant li plen, si se predikatè a lide l di l, bon, kòm li wè m pa twò sou anyen, lide l di m dimanch swè a vin chante, l vle tande vwa m, li di Lespri de Dye di m vin chante. Epi Bondye pa okouran anyen nan chan m sot chante a. Donk sa se swa m sot bay tèt mwen glwa, swa m sot chante pou mesye k di m rèv la, swa m sot chante pou m fè tèt mwen plezi, men Bondye pa okouran. Donk se la danje a soti. Donk se sa k fè nou bezwen konnen ke fòk nou genyen Lespri de Dye, li enpòtan nan lavi nou. Se pou sa fò nou toujou priye pou nou di ke Lespri de Dye rete nan lavi m. Ke Lespri de Dye oryante m, ke Lespri de Dye ouvè je m, ke Lespri de Dye fè m santi prezans li. Glwa a Jezi. E ke tout desizyon w ap pran ke w rele Espri de Dye pou l kapab e antre nan lavi w. Ke Espri Bondye Papa nou an fidèl nou kapab antre nan lespri nou pou l kapab fè nou konprann wi se Bondye k pale la. Gen de lè li lojik wi. Pa egzanp, yon moun ap di w betiz, ap di w pawòl ki pa dwe di w epi pawòl la fè mal. Epi gon ide k di w, di l voum tou, di l voum tou. Reponn li tou. Li di w vam ou di l voum tou. Li mete w mete tou. La tout ou la se klè. Ou wè se dyab la k ap pale. Men gen de lè se pa, e p ap sa. Gen de lè ap yon bagay ki pi serye toujou. Ou konprann? Gen de moman se bagay ki pi serye, ki pi danje toujou. Bondye pa voye w yon kote epi l vin di w ou mèt ale wi, kòm m te wè w priye ou mèt ale. W ap di, hey, m pa konprann repons sa. Sa se pa repons Lespri de Dye. E gen de priyè tou pou fè pou zòrèy ou, pou nanm ou, pou l pa obeyi, pou l pa tande vwa dyab la. Yes, sa se yon bagay trè enpòtan m ap di w la. Lè w fin fè priyè w mande Bondye de bagay pou l revele w, ou bloke atmosfè dyab la. Ou bloke espri mechan. Ou bloke espri de lè. Ou bloke vye espri k ap mache yo, ki tande w t ap priye epi ki vin ba w mesaj la, ou chase yo minote yo. Epi w di se sèlman Letènèl ki pou revele w. Lè w fin minote tout move zespri sa yo, ou kite yon espas sèlman pou Bondye revele w. Ou kapab fè priyè sa tou. Men gen de moman ou gen dwa pa gentan fè l, ou gen dwa pa fè l, paske pafwa, se de bagay ki rive chak jou, ou gen dwa petèt pa dwa ap mache nan lari a, ou ta pral fè yon wout, Bondye di w, boum, pa pase la, pase la. Donk ou pa t gen moman pou al priye, mande, al minote dyab. Vwala. Sa Lesentespri kounye a k pral fè w konnen, a, m te deja nan wout sa, m ap rive pi vit. Epi Bondye di w, non, pase nan wout sa m di w. Epi boum, ou pase nan wout la vre. Lè w rive aprè 10 segonn ou tande gon machin ki kraze, moune moun mouri. Paske Senyè a t ap oryante w e w obeyi paske se te vwa Bondye. Konsa tou si se vwa mechan, Bondye ap fè w pa menm tande l menm, gen de lè tou Bondye fè w otomatikman di en en, m ap pase la. Donk sa vle di ke nou menm etanke kretyen, nou dwe toujou konekte ak Bondye. Se sa k fè etanke kretyen nou frajil tou. Nou pa ka nan pwoblèm ak moun, nou pa ka nan zen ak moun, nou pa ka nan joure ak moun. Paske gen bagay Bondye bezwen kominike w, ou te fèk sot nan yon jouman, ou te fèk sot nan yon zen, ou te fèk sot nan yon deblozay, Bondye pa gen tan, pa ka gen, pa ka kominike w paske ou konekte avèk yon move zespri nan moman an, ou fache, ou an kòlè, epi vwala, pòt la ouvè pou move zespri antre, epi malè an rive w. E sa k fè fò nou redi nou nan batay, nou konnen l deja, fòk nou goumen, fòk nou redi pou nou kapab toujou gen Lespri de Dye nan lavi nou, konsa n ap konn vwa mechan, n ap konn vwa Bondye, e konsa lavi nou ap pwoteje, lavi nou ap pi bèl, paske Senyè ap gen kontwòl tout sa n ap fè. Glwa a Jezi, l ap revele nou sa k gen pou rive, l ap revele nou sa k ap pase, e l ap pwoteje nou. Alelouya nan tout sa nap antreprann ke Bondye beniw e m swete ke w te konprann sijè a pa bliye kòmante sou chanèl la pa bliye ke se chanèl paw li ye toujou patajel e nou swete w yon bòn ane ankò nou redi w li ke Senyè a ranpli w ak prezans li avèk lespri l pou kapab konn vwa Bondye pandan tout ane sa pou Senyè a kondwi w pou l gide w kòm chan di il me conduit douce pensée ke Senyè a toujou gade w pa lafwa o non de Jezi nou di w bòn ane. E ke Bondye beniw pa bliye pataje se te sister Marthe ke Bondye gadew bonne heureuse année de victoire et bon combat.